Bonswa tout manm ITI Ayiti. Bonswa prezidan nou ki avèk nou la ankò, bonswa. Bonswa tout jenès ayisyen ak tout lòt moun ki konsène sou egzistans bèl inisyativ sa a òganizasyon ITI Ayiti mete sou pye pou devlope konesans nou davantaj, pou li fè nou wè enpòtans lang peyi natif natal nou te pran nesans. Kote nou sòti pou nou rive la a, laplipa nan nou ki nan peyi akèy kote n ap viv la, ebyen, aprèmidi a, se yon gran plezi, epi se avèk kè kontan ke gran Dye Toupwisan an mete lakay mwen pou m sèvi tout moun avèk yon kè san distenksyon, sitou jèn yo, epi tout kominote nou yo, e menm tout lòt kominote yo tou. Mesye Wilson Telimo Louis se youn nan jèn depi premye jou mwen te fè konesans avèk li, mwen te pwente l di dwa. Poukisa? Paske li te fè m viv youn nan talan li yo. Depi lè sa a, li te tou rete grave epi ap flote nan memwa mwen ak entansyon pou m ta rejwenn li nan jan daktivite ak menm ideyoloji sa a yo. Ebyen, m ap di nou, nou tout ki la a, kenbe, pèsevere nan tout aktivite sa yo, pou n kontinye devlope davantaj tout apò ke nou ka kontribiye nan devlòpman konstriksyon kominote nou, finansye, familyal, edikasyonèl, sosyal nou. Alò, an nou kòmanse aji pou nou chanje yon sistèm ki pou rete yon legasi pou tout jèn yo ki ap vini yo, jan vizyon òganizasyon an di li a. Si nou vle chanje tout bon vre, fòk nou amelyore vi nou nan tout ti detay nan lavi nou. Sa vle di, nan panse nou, aksyon, pale, ak nan tout sa n ap antreprann. Mwen espere nou tout ki reyini la a, mwen panse nou reyini ak yon entansyon enterè pozitif epi sosyal. Albert Schweitzer di, Servir l'humanité est la plus grande et noble des religions. Travailler pour le bien de la collectivité constitue le plus sublime des principes. An bon kreyòl, sèvi imanite se relijyon ki pi nòb la. Travay pou byen kominote a konstitiye prensip ki pi siblim. Alò, mwen chwazi pou m di, m panse egzistans ITI Ayiti fonde sou anblèm Albert Schweitzer a ki parèy a ideyoloji Mesye Wilson Telimo Louis, kote li mete anpil detèminasyon epi bay tou tout li menm ak konviksyon l pou kominote li. Se konsa, li angaje li pou transmèt tout valè fondamantal sa yo bay tout yon sosyete. Lè nou gade byen jounen jodi a, an nou kòmanse jere sante entèlektyèl nou ansanm. Mwen envite nou jodi a pou nou vin depoze wòch pa nou nan travay ITI Ayiti ap fè a. An nou kòmanse ak ribrik jodi a ki se pawòl savan yo. Pou mwen menm, mwen twouve se yon tematik ki vrèman enteresan epi enpòtan k ap fè nou grandi konesans nou davantaj entèlektyèlman. Sa a se pwen depa mwen nan parabòl savan jodi a. Kounye a, nou pral rantre nan event lan fon kote m pral montre nou kisa parabòl savan ye. Tankou prezidan nou, Wilson Telimo te dekrive l. Menm jan ak Etzer Vilain ki di, powèt la se tankou myèl k ap chikannen sik nan flè pou fè siwo li. Ribrik pawòl savan, parabòl savan an la pou detaye kèk lide kache ki genyen nan yon seri pawòl lòt konesè konn di, yon fason pou enspire jèn yo envante pwòp pwovèb oswa sitiyasyon pa yo. Nan ribrik sa a, nou ede ekriven yo fokis sou nanm mesaj yo vle fè pase nan yon piblikasyon, nan fè yo triye fraz kle a, mesaj kache a, yon pawòl nou pa t janm tande avan, kote ke se li menm sèlman ki ta di li. Nou konn bay kèk kont epi poze kesyon sou kèk lòt zèv tou, yon fason pou pouse kontanporen yo fè plis rechèch. Patisipan yo k ap pote pwovèb, panse, parabòl, oswa sitiyasyon pa yo pou fè deba, toujou nan objektif pou reviv kilti ayisyen an, yo ka prezante yon seri ti patwa, espò, ak jwèt ayisyen te konn fè nan tan lontan epi ki gen moralite anndan yo. Mwen menm, tankou prezidan an te di l, m pa janm rate youn nan reyinyon nou yo. Se sa k fè m twouve l nesesè pou m fè pati de ekip la aprè midi a. Paske, lè n ap pale, gon bagay ki enpòtan e prezidan an di, lè n ap pale de jèn, nou pa antre nan laj. M toujou di w moun sa, jèn nan se jan w panse, se jan w ak, se jan w pote kò w, se jan w fonksyone, se sa k rele jèn. Se pa kesyon de laj. Ou gen dwa gen 18 an, mwen menm m nan senkantèn mwen, ide m yo vin ap vin apiye sou ide pa w yo, ou vin wè jenès la rasanble ladan l. Se nan sans sa a ke prezidan an te vini avèk sans kote pou l di ke jèn. Jèn sa pa vle di laj pou mwen, pou nou menm, nan sans konesans lan, se jan ke nou pòte kò w, jan w panse, jan w reyaji, jan w fonksyone. Ou pa konn wè dèfwa ou konn pran, ou fè yon sòti, epi ou pran yon ti teni kazwèl, epi yo di, oh, oh, pa ta di se yon timoun 18 an k ap vin la, yon ti 16 an k ap vin la. Ou konprann? Tankou m ap gade figi prezidan m nan ki la. Se yon jèn li ye. But, nan, pandan l jèn nan, men li granmoun tou nan may li. Se sa k fè mwen menm chwazi pou m mache dèyè l, pou m mache kòt a kòt ansanm avèk li nan sèvis ke l ap bay kominote a, kote l ap ede nou sove lang peyi lakay nou an, kote lè nou vin bò isi gen anpil moun ki toujou santi yo pa alèz pou yo di yo se Ayisyen. Yo prefere pa menm ka pale anglè a byen, y ap mamòte pou yo ka montre ke yo pa Ayisyen. E otomatikman, depi ke ou se Ayisyen, ou nan yon zòn, ou ouvè bouch ou, ou di yon mo, yo gentan rekonèt son an. La, pa gen manti ladan l. Sòf si ke ou se yon timoun ki te vin isi tou piti, oubyen ou fèt isi, sa se yon lòt bagay. Men nou menm ki deja granmoun nan, ki deja vin isi tou granmoun nan, se konsa ke nou menm, lang nan menm si w te pale l trè byen, men w ap santi ou jwenn ti bagay pa w la ladan l. Ebyen, tanpri, nou menm, ki nan nenpòt komisyon la, ou wè ke prezidan an mete sou pye, pran l ak enpòtans. Tankou dimanch dènye, nou te gen premye sòti nou, e ke gen kèk moun ki pa t la, li te manke djanm. Men, m byen kontan aprèmidi an, m wè mwen genyen kèlke patisipan ki deja la, ki reyini. Mwen pral lage bal la nan pye nou pou nou antre danble nan parabòl savan. Kòm mwen sot eksplike nou kisa parabòl savan ye. Pa egzanp, si m ekri yon liv, mwen gen yon fraz, m pran fraz sa, m jwenn yon pwovèb ladan l. Kounye an la, m pral fè nou, pou nou kapab di m ki mo ou jwenn anndan fraz sa. M ap pran yon egzanp senp pou nou ka konprann. Nou p ap bezwen, tankou prezidan te di nan reyinyon an, nou pa pral chèche moun ki te fèt deja, ki mouri, ki pase yo non. Nou ap vini avèk moun ki vivan, k ap ekri liv yo, ki genyen de parabòl, ki genyen de fraz byen konstwi ki sanble yon pwovèb, la nou pral mande pou moun nan resòti mo kache ki nan fraz sa a. M ap ban nou egzanp ankò pou nou ka konprann. Tankou si nou pran La Fontaine, fab La Fontaine nan, ki di, Rien ne sert de courir, il faut partir à point. Kisa nou remake anndan fraz sa a, mo ki kache anndan l lan? M mande pou tout moun unmute pou yo kapab vini avèk ide pa yo, pou yo debat fraz sa a, pou yo jwenn ki ide ki kache anndan fraz sa a. Nan lang kreyòl la, nou di. Pale a, li mèt kòmanse leve men l. Youn apre lòt. Nan lang kreyòl la, nou di twò prese pa fè je louvri. M panse se sa. Sa a mèt nan yon lòt moun ankò. Se kiyès ki pale? Se Dupont? Se Luigi. Oh, Louis. Ok. Kiyès ankò? Mwen, sa m wè nan fraz sa mwen menm, se lè w gen yon bagay pou fè, prese fè l, pa tann jou a rive sou ou. Ok, sa se yon dezyèm. Ban m yon lòt ankò. Mwen, m apiye pwen Dupont an. Yo toujou di pye kout pran devan. So, yon moun ki konnen li gon bagay pou l fè oubyen l gon kote l prale, se pa panse kòmsi machin ou pi konn kouri ke yon moun ki andikape. Moun ki andikape a ka toujou rive anvan, menm si w gon machin ki gen tout vitès ki gen yo. So, se toujou mete w atan, toujou prepare w, toujou ponktyèl. Ok. Mwen dakò avè nou, men mo m ap chèche a, li pa ko sòti nan bouch nou. Ban m yon lòt egzanp ankò. Kèlkeswa moun nan ki gen yon ide, li mèt fè ide a pase. Paske se sa, se devlòpman sa ke prezidan Tiki Ayiti ap fè ansanm avèk nou. Yeah, Lafontaine, sa l vle esplike nan fraz sa, misye vle fè n konprann nou pa sipoze twò prese nan lavi pou n fè yon seri de bagay. Nou sipoze planifye tout sa n ap fè pou n kapab abouti a rezilta ke n ap chèche an. Se sa l vle di nan fraz la. Ok. Kiyès ankò ki gen yon lòt repons ankò? Mwen gon repons, mwen panse ke Jean de La Fontaine ta vle di ke ou pa bezwen kòmsi kouri pou fè yon bagay, lè w ap fè yon bagay, ou pa bezwen kouri, men fò ou chèche yon mwayen pou byen kòmanse sa w gen pou fè a. Jiska prezan m dakò men mo ke m ap chèche nan bouch nou li pa ko sòti. Li prèske wi, men li pa ko sòti. Alo, wi. Ok, m ap eseye bay yon esplikasyon. Pale yon ti jan fò, Anders. Se Jim. Nou tande m byen? Yes, m tande w byen. Wè, jan ke m konprann li, se ke se menm jan. Alo? M pale fò. Volume ou, li pale byen, m tande l byen. M ka kontinye? Yeah, ou mèt kontinye. Kwè se menm jan avèk yon moun, se menm jan avèk yon spòtif ki ap fè push-up, pa egzanp. Pa egzanp, si spòtif la di ke l ap fè 20 push-up, li planifye pou l fè 20 push-up. Epi, vwala ke li kòmanse, li fè, nan premye ale a, li fè 15. Li fè 15, misk li yo ka kòmanse febli, pèdi tonis yo, li ka pa ka rive nan 20 an. Paske li gentan epuize misk li yo. Paske li gentan fè 15 nan premye pase a. Men si li te planifye, pa egzanp, li t ap fè 2 pa pase, li t ap prale 10 fwa, li t ap fè push-up la 10 fwa, m panse ke li t ap rive nan 20 an pi fasil, paske li planifye egzèsis la. Sa vle di ke m panse ke se apwòch sa a m te kapab fè sou fab La Fontaine nan. Se kòmsi lòske w ap fè yon bagay, mieux vaut ke ou planifye l, ou fè chak bagay nan moman pa yo, nan tan pa yo, olye ke ou kouri fè tout bagay, ou kouri melanje tout bagay. Anfèt, se sa m te ka di. Sa bèl anpil. Chak entèpretasyon yo diferan, mwen wè tout sanble. Yes. Men m ta renmen chak moun vini avèk yon eksplikasyon pou mwen. Se sa k ap fè, m sonje lè mwen te an senkyèm segondè, m te gen yon pwofesè, yon dam ki rele Magi, ki te fè gramè pou nou. Li toujou, lè l ap mete egzanp yo sou tablo, bagay sa yo, yon seri de fraz l ap fè nou fòme, Faites travailler votre ménage, faites travailler votre ménage. Enben, aprè midi an, n ap fè mennenj nou travay pou nou jwenn avèk mo kache ki anndan fraz la, ki yon sèl mo a, epi ki pran tout fraz la. Ah, ok, ou pale de mo, ou te, mwen panse ke ou t ap pale de eksplikasyon. Non, non, mo kache ki anndan fraz la. Yon sèl mo? Wi. Ah, li, bon, mwen ta plizoumwen wè ke Jean de La Fontaine pale de ou byen kòmanse pou kapab reyisi. Voilà. C'est le mot réussir. C'est-à-dire que rien ne sert de courir, rien ne sert de courir, il faut partir à point. Depi ke ou kòmanse nan jan pou kòmanse la, ou swiv tout metòd yo, ebyen w ap reyisi kanmenm. Depi ke w gen yon detèminasyon, ou gen yon volonte de fer, pa gen moun ki ka detounen w, ki ka vòlè rèv sa, w ap reyisi kanmenm. Ebyen se egzanp sa m ban nou pou nou kòmanse. Nou menm tou, nou gen dwa vini avèk fraz pa nou, mwen menm tou m pral fè mennenj mwen travay pou m jwenn mo kache ki anndan fraz la. Kèlkeswa moun nan ki gen yon fraz la, ki gen yon pwovèb la, an nou chèche dekouvri kisa ki anndan l ki kache a. Ki mo kle ki anndan l ki kache a. Bravo Nel Dupont. E bravo a tout lòt moun yo ki te pote ide pa yo, tankou prezidan te di l, yo sanble se vre, men se te mo a sèlman ke nou te. E m salye tout moun sitou Madanm Maj. E nan lojik sa, nan lojik ekspresyon sa, e m santi kòmsi gon konparezon vrèman. Yon konparezon antre pa egzanp Lèj e Latòti, si m pa twonpe m. Kote ke gon konpetisyon k ap fèt, kote ke yonn pran devan, lòt la pati nan tan ke l dwe pati a, epi l arive. M ap mande m, èske ekspresyon, èske esplikasyon pye kout pran devan an pa t ap plis mache pa rapò avèk, paske m santi s on konpetisyon. Men se ou di l an kreyòl, pye kout pran devan. E an kreyòl li ye. Wi, wi. Kèlkeswa sa w ap fè a, tankou m ta di, mwen gen yon pwojè pou m fè, epi prezidan gen yon pwojè pou l fè. Ok? Men fò nou reyisi nan pwojè a. Si prezidan ap kèlès, l ap fè parese, oubyen mwen menm tou, m ap kèlès, m ap fè parese, m p ap reyisi. Ah ok, talè. Èske se an fransè pou esplikasyon an te bay oubyen se bay esplikasyon an kreyòl oubyen nenpòt lang ke l bay, depi l valab l ap mache? Bon, ou konnen fraz Lafontèn nan, se konsa l te di an fransè. Men, jan prezidan an parèt avèk mo kreyòl la, tankou jan w di l lan la, pye kout pran devan, ou konprann? Se sa l vle di an kreyòl, ki pa yon pwoblèm. Men ni fransè a, ni kreyòl la, se menm bagay la li ye. Madam Etienne, m pa konnen si w gade chat la, gen moun ki ta renmen pale nan chat la, m pa konnen si w ap bay Jean Hébert. Enben, ok, m kite lòt moun pale, ok. Oh, m pa gen pwoblèm non, se pou moun yo pale, se poutèt sa nou la. Epi tou, avan Jean Hébert pale, kòm nou konnen ou gen yon co-host, e m pa konnen si toutfwa ou acknowledge li deja, ki se t ap James Francisque, nou pa ko tande ditou anndan kad pwogramasyon jodi. Wi, Francis. Francis la avè ou, m pa konn si ou pa wè li oubyen si ou wè li. Yeah, Francis. Francis ki la. Jean Hébert, m panse ou gen lapawòl tou. Wi, bonswa tout moun, nou tande mwen? Wi, nou tande w Jean Hébert. Ok, mèsi pou bèl rankont sa, pou tout moun sa yo, gwo chabrak sa yo chita la, nou se yon pakèt moun la. E mwen te deyò, eskize mwen, mwen te di mesye m ap an reta kèlke minit, men m arive kanmenm. Ok, so, sa w di a, e madam Etienne, mwen te wè l tou, paske nòmalman depi w gen yon pwojè, bi pwojè a se reyisit. Mwen menm, sa fè m potko ka reponn mwen menm. Mo w t ap chèche a, mo w t ap chèche a, reyisit la te deja ladan l, men m pa di reyisit la, men paske lò, jan m ap entèprete fraz la ki an franse a pou mete l an kreyòl, mwen men sa mwen di mwen menm. Sa vle di ou di rien ne sert de partir, il faut courir à point. Mwen menm, daprè mwen menm, sa vle di konsa, se pa fè prese, men se byen derape a, se byen planifye a ki pral fè w reyisi. Se sa mwen menm mwen t ap di a. Apre reyisit la t ap vini apre. Sa vle di, ke ou di rien ne sert de partir, fò w reyisi. Sa vle di reyisit la deja la. Mwen m t ap di sa, si w byen derape, w ap reyisi. Trè byen, se sa. Se sa. M sonje lè m te timoun, m konn sot yon kote k rele Mandou, tou pre Lèziwa, pou al lekòl Ansdèno. Mezanmi, se pa de kout pye non. M pa konn tande konbyen èdtan w fè pou mache pou al lekòl sa. Men gen timoun ki prale sou cheval, gen timoun ki prale a moto, men nou menm ki prale a pye a n rive alè, paske depi 4 è di maten grann nou te gentan. Vwala. Mèsi, Madam Etienne. Yes, mwen renmen sa Wilson Telimo di an wi. Chak, sa k deplase a moto, sa k deplase a pye, sa k deplase sou bisiklèt, sa k deplase sou cheval, men tout moun detèmine pou yo rive nan lekòl la. E kèlkeswa sa yo itilize pou yo ale an, yo byen itilize l, men yo rive kote yo vle rive a. Wi, e li menm ki konnen l pa gen ni moto, ni bekàn, ni anyen, l oblije leve bonè. 3 zè di maten, egzakteman. Itilize yon lòt baz, li chita sou yon lòt bagay pou l kapab rive kote ke l vle rive a. E sa ki bèl, sa ki bèl nan istwa pa m nan. Nan vrèman bon wi, Telimo. Paske se reyalite an moun an pwovens, vrèman se not reyalite. Of course. W ap gade moun sa yo ki prale avèk cheval yo, ou konnen an pwovens se cheval ki genyen plis, yo kouri cheval yo tout boule. Epi ou menm ki prale a pye a, ou gen nenpòt 3, 5 rivyè dlo pou janbe le maten. Chak fwa w rive devan rivyè dlo sa yo, fò w retire sandal, soulye w nan pye w pou travèse dlo a. Epi tan moun sa li menm li pa menm travèse dlo nan retire sandal, li rive an reta lekòl la, ou menm ki te ale a pye a ou rive anvan. Wi, le plus souvent se timoun ki ret pi prè lekòl yo ki toujou rive an reta. Of course. Wi, se vre. Se vre, paske mwen, m sonje lè mwen, ou konnen se Okay mwen, e moun Okay m ye, lekòl mwen se toujou anfas lakay mwen ke l ye, m pa fè, se annik leve 7 è, benyen epi travèse. M pa t janm te konn renmen al lekòl Pòtoprens. Poukisa? Paske lè mwen an vakans, m al fè vakans Pòtoprens, kay kouzin mwen yo, bagay sa yo, m konn asiste l k ap leve depi 3 zè di maten pou l prepare l pou l al pran ben de foul sa a nan kamyonèt la. Dèfwa l pa menm ka jwenn plas pou yo chita nan kamyonèt la. Li di, o, se konsa wi, si w pa leve bonè pou w al pran ben de foul sa a, pou w pran kamyonèt la bonè, w p ap rive. Ou wè lekòl la se a 8 è, ou p ap rive lekòl la. Paske dèfwa, se pa yon sèl kamyonèt non, li gen 2 ou 3 kamyonèt pou l pran avan pou l rive. Sa di ke, tankou jan Pit la sot di l la, pi bonè se granm maten. Bon, se byen. Francis toujou parèt yon ti jan friz. M panse pòt la ouvè pou li, pou l ta koze avèk nou, antanke yon moun ki t ap planifye, prepare rankont sa tou, ak Madam Etienne. E James, nenpòt lè w prè, ou mèt pale, paske nou wè w friz, ou mèt pale, depi w pale, n ap ba w, n ap kite w pale. E Jim, ou genlè gen yon kesyon? Nou wè men w anlè. Wè, m gen yon, anfèt, m gen yon entèvansyon pa rapò avèk repons madam nan. M pa konn si n tande m byen kounye a. Yes. Bon, e, dizon m pa friz. Wi, n tande m byen? Wi, wi, nou tande w byen. M t ap kite w bay James pale pito, men m wè James genlè anvi antre. M ap tann li lontan. Ah bon, se pa grav, dakò. James, ou mèt pale, wi. Ok, ou mèt ale, Jim. Sorry. Wè, wè, se pa rapò avèk repons madam nan, mo kache a. Mwen menm, m panse ke m t ap di pito planifikasyon oubyen disiplin. Paske Ou mèt pale, James ap bay pwoblèm avèk. M panse mo kache a t ap pito planifikasyon oubyen disiplin paske lòske n ap gade fraz la, nou wè ke reyisit la li la, se vre, men li plis o second degré. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. La, ou wè yo mete yon sòt de, yo mete yon sòt danfaz. Yo mete yon sòt danfaz sou prensip, sou kòman ou pral planifye demach ou a pou rive kote ou prale a, pou reyisi. Kòmsi reyisit lan li la, se vre, men m santi ke e plak tounant lan, yo plis mete anfaz sou prensip planifikasyon etou. Se sa k fè mwen menm, m t ap pito di, mo kache a, se mete prensip nan sa w ap fè pou reyisi. Se prensip oubyen disiplin oubyen planifikasyon. M t ap pran youn nan 3 mo sa yo. Ebyen, se sa ki genyen lè otè a li pa la pou l klarifye lide l. Nou ka wè nou gen 4 moun la ki bay 4 apwòch diferan. E gen anpil lektè ki renmen sa tou, lè gen divèsite nan entèpretasyon sitasyon yo oubyen pwovèb yo, oubyen sa nou rele parabòl konesè yo oubyen parabòl savan an. E Jim, m pa konnen ou menm si jodi a menm oubyen nan pwochèn reyinyon yo, ou te ka vini avèk yon ide kache anndan yon atizay ke w ekri, paske nou konnen w se yon gran ekriven, yon jèn ki boure ak talan. E nou t ap prefere, olye ke se yon entèpretasyon de Jean Lafontaine ke n ap pote nan parabòl savan an, se t ap yon entèpretasyon nan Jean Marc Fleurimond nou wè ki la an videyo, ki se yon gran ekriven tou, ki pibliye liv, James Francis osi, ki se yon jèn ki ap menm pwomote yon doktrin filozofik. Nou t ap renmen se moun sa yo ki vivan sa yo nou ap li pito, e menm si nou te ka toujou fè de parantèz avèk lòt sitasyon ki pase yo. M pa konn si nou konprann konsepsyon an. M konprann li. Tankou ou menm ou se yon ekriven. Wi. Vini a yon fraz pou nou aprè midi an, pou nou kapab wè ki mo kache ki gen anndan fraz ke liv w ap ekri yo. M pa t ap pran nan defi w la paske m te gentan pare pou sa, menm si w pa t konnen. M ap pataje avèk nou yon tèks ke m ekri, anndan li n a di m sa n panse. Kèlè erè m fè, m te gentan soulinye bagay yo. E m ap pataje l kanmenm pou nou wè kòmsi kisa parabòl savan ye antanke lektè. Pafwa nou li sèlman avèk je nou, nou pa li avèk konsyans nou. Yes. M pral fè nou dekouvri sa nou rele parabòl savan. Èske nou wè ekran m nan? Yes. Ok. Gade tèks sa, èske ou ka li li pou nou? Nenpòt moun ka li tèks sa pou nou? Unmute tèt ou epi li tèks sa pou nou. Li premye paragraf la. Gen mo kache sou kote la. Wi, wi. N ap tande w. Pawòl powèt la. Nan non sakre plim nou, n ap voye yon kokennchenn kout chapo pou tout sila yo k ap dyaye ayibobo pou kilti lakay ka monte pi wo. Bagèt kreyòl n ap bat tanbou peto tèt kale nan chante repons peyizan pou dechouke yon lavalas lespwa, inite ak lapè. Tankou yon granmoun grangou ki debout doubout nan kalfou pou dejouke jouk koukouyoukou, jouk bajou. Se konsa lòlòj nou vire nan tate lonbrik douvanjou pou labras peyi nou pran souf. Kanpe la. Kounye a, ann di konsa nou t ap li avèk yon zye de lektè. Kisa ou t ap kouri konprann de yon tèks senp konsa? Fè tèt nou travay, wè kòman tèks la senp epi wè èske nou vrèman vre konprann fon tèks sa. Nan non sakre plim nou, n ap voye yon gwo kokennchenn kout chapo pou sila yo k ap dyaye ayibobo pou kilti lakay ka monte pi wo. Bagèt kreyon n ap bat tanbou petwo tèt kale nan chante repons peyizan pou dechouke yon lavalas espwa, inite ak lapè, tankou yon granmoun grangou ki debou doubout nan kalfou pou dechouke jouk koukouyoukou, jouk bajou. Se konsa lòlòj nou vire nan tate lonbrik douvanjou pou labaras peyi nou pran yon souf. Sa anfòm. Jiska prezan, èske gen moun ki gen yon kesyon sou nenpòt mo oubyen nenpòt fraz ki la nan tèks la, pami nou menm? Mwen menm, pandan ke m ap li l lan, mwen wè m gen yon bagay ki atire atansyon mwen, bagèt kreyon n ap bat tanbou, Petwo Tèt Kale an, èske sa pa gen rapò avèk Petwo Karibe e Tèt Kale dechèpiye yo? Vwala. Se sekrè sa yo ki gen anndan ekri yo. Men, kwè m si w vle, Luigi, avan jodi a, pa ko janm gen yon moun ki t ap mande, hey, kisa sa vle di bat tanbou petwo? Men tanbou petwo se yon stil de dans. Petwo, moun ap danse petwo, pa vre? Se yon stil de mizik. N ap danse petwo. Kounye a nou vin di Petwo Karibe. E, èske pa gen yon lòt lide k kache la dèyè bagèt kreyon otè a? L ap bat tanbou petwo tèt kale. E tèt kale se yon kouran politik aktyèlman la ki ap fè ravaj ann Ayiti e ki nan detounman fon Petwo Karibe selon sa majorite pèp la di. Se sa parabòl savan ye. Se jwenn kisa otè a gen dèyè tèt li lè l ap fè moun li avèk plezi. Yes, w ap li pou pasyon, men anndan pasyon an, èske pa gen dè zide kache, dè zide revolisyonè ki ap vrèman emèje anndan l? Ou vle ale pi lwen? Yon lòt moun, bagay ka atire atansyon l? Dechouke yon lavalas espwa. Ya, kisa w panse de sa? Kisa w panse de sa, Madam Etienne? Dechouke yon lavalas espwa, inite ak. Ta renmen bagay yo chanje. Kisa yon lòt moun te ka di? Dechouke yon lavalas espwa, inite ak lapè. Nou pa gen moun ki gen yon ti ide sou pwen sa? Yeah, nou ta renmen bagay yo chanje, n ap chèche pou nou wè si nou te ka jwenn espwa fè viv. Espwa fè viv, sa vle di pou sitiyasyon yo kapab amelyore. E anndan tèks sa, otè a te pral kache lide li sou e dechouke espri lavalas politik la. Se pati politik lavalas otè a atake. Yeah, yeah, yeah. Nou gen koripsyon an Ayiti, nou gen Petwo Karibe an Ayiti, nou gen repons peyizan, sa se sou banyè Mateli te pran nesans, te pran pouvwa. Nou wè sa? Nou gen repons peyizan la ki son pati politik. Se yo k ap bay pwoblèm anndan peyi a. Nou gen ankò nou Lavalas ankò, yon lòt pati politik. Nou konn sa an Ayiti. Se pati Aristide. Nou gen Lespwa ankò, yon lòt pati politik. Ki pati li ye? Pati Preval. Pati Preval. Èske nou wè politik nan tèks lan? Ou gen ankò yon lòt pati politik ankò la, kiyès li ye ankò? Inite. Inite. Jude Celestin. Preval ankò. Jude Celestin. Ou gen ankò. Lapè. Mwen se konklizyon n ta dwe fè nan tèks lan, ou ta vle pale de tout twòp pati politik ki nan peyi Dayiti. Donk, se tout sa yo kòmsi pou nou, kòmsi ta vrèman vre demaske si nou vle nou gen yon lapè an Ayiti. Se bagèt kreyon m, bagèt kreyon n ap bat tanbou. Konprann? Tèt kale. Sa vle di, li vini de kontèks kounye a, tèt kale, kòmsi avèk libète. Konprann? Ou wè si nou te ka kwape. Wilson. Mon ami. M ka di kichòy? Try it. Chak moun gen eksperyans pa yo. Mwen, daprè mwen menm, pou lapè a, se pa pati politik la k fè pa gen lapè non. Pwoblèm lan se paske Ayisyen an tèlman fyè de tèt li, de endepandans, l ap pale chante, chante, chante endepandans, men yo pa ini vre. Lè nou lekòl, lè nou nan inivèsite, nou wè sa. Sitou, yo pa janm ansanm vre. Lè w ap fè yon bagay, moun nan, li pase dèyè l al kraze l, epi l al negosye anba, li kraze mouvman w lan. Oke? Se pa sèlman pati politik yo ki responsab, men jenès, tout moun responsab tou, yo gen pa de responsablite yo. Sa vle di, si nou te ini, se te pi bon bagay, nou te pran konsyans, mantalite nou te bon, pa gen egoyis, pa gen jalouzi, peyi nou pa t ap konsa, non. Yes. Bon, fondamantal la, se pa kritike pati politik, se pa pale de ni Tèt Kale, ni Repons Peyizan, ni Petwo Karibe, anndan tèks sa, ni Lavalas, ni Espwa, ni Inite, ni pati politik Lapè, men de preferans fè lektè yo aprann dekòtike lide kache anndan tèks yo. Se sa n ap fè la, Jan. M pa konn si w kapte nou byen. Nou pa vin fè deba sou ni Petwo Karibe, jan w wè li mansyone la, sou ni Tèt Kale, jan w wè li mansyone la, ni Repons Peyizan, ni Lavalas, ni Espwa, ni Inite, ni Lapè, nou pa vin pou n dechouke youn la. Nou vin moutre lektè yo kòman yo dwe li nanm tèks yo tou lè y ap fè lekti. Ok. Ok. Ann ale nan lòt fraz la kounye a. Kiyès yon lòt lektè k ka li rès fraz la pou nou? Tankou yon granmoun grangou ki debout doubout nan kalfou pou dejouke, dechouke jouk koukouyoukou jouk bajou. Se konsa lòlòj nou vire nan kale lonbrik douvanjou pou labaras peyi nou pran souf. Ok. Mèsi Preval. Kisa ki atire atansyon nou anndan fraz sa a? Ann di ou te yon lektè kounye a, kisa k atire atansyon w anndan fraz sa Kweva sot li pou nou an? Luigi, talè a ou di dechouke, n ap fè w konnen gen yon diferans ant dechouke e dejouke. Dejouke, ou jwenn li lan kontèks poul ki jouke, jouk. Ou wè mo sa? Ou wè jouk, ou wè jouke. Ou wè dejouke, se retire yon poul sou jouk li. Ou wè chouk, ou wè chouke. Chouk, bwa. Lè w dechouke, ou rache. Nou pa pale de dechouke ki se dechoukay, ki se rache. Nou pale de dejouke ki se jwenn, retire poul sou jouk li. Jouk. Ok, m retire chouk la, dechouke a pou ou. Sa ke m di isi a, se youn nan pi bon kou kreyòl nou te ka genyen, pandan ke w ap li, w ap pale, epi w ap jwenn vrèman le vrai sens du créole haïtien. Vwala, nou ka pale kounye a, kisa nou jwenn ki atire atansyon nou nan fraz sa a? Èske nou tout konprann fraz sa a, antanke yon lektè, yon moun ki pale kreyòl? Labaras. Kisa ki labaras la? Sa se yon bèl kesyon. Tèm sa se yon tèm pejoratif. Men, li gen yon sans, li gen yon kontèks, m te ka di, sikonstansyèl. Li se yon tèm ki se yon betiz, yon moun di w labaras manman w, li joure w jisko fon manman w. Men labaras se, o ya, yon moun ki di w labaras manman w, li di w pi rèd ke langèt manman w. Non, labaras siyifi pwofon. Ya, pwofon, l antre fon anndan manman w. Ou konprann? Se fon. Labaras siyifi kisa? Pwofon? Hein? Yeah, yeah, se sa l vle di an fransè, but se nou menm ki pran yo ba yo pou yon mo. Oh, yeah. E labaras la pa yon mo vre. Pa yon betiz vrèman. An kreyòl, li pejoratif. Bon, kòm Luigi sot eklèsi nou ankò plis, li di li siyifi pwofon, alò nou ka wè labaras peyi m se jwenn vrèman vre anndan krèm peyi m. Se nan kontèks sa nou itilize l anndan fraz sa. Oh, ok. Konprann? Pou peyi m pran souf. Pou manman, nannan, krèm. Konprann? Tout mo sa yo ka ranplase yo pa labaras pou fè fraz sa. Alò, Kisa yon lektè pral kouri aprann e konprann nan yon fraz konsa l ap li anndan nenpòt liv yon powèt ta ekri, yon womansye ta ekri, nenpòt ekriven ta ekri? Se pote atansyon nou sou, ban m wè si m te ka ba l yon ti definisyon pou nou, avan m ba li. Èske gen yon moun ki gen yon kesyon sou li, yon kòmantè sou li? Wi, gen yon mo m pa konprann sa l vle di. Bajou. Oh, bajou. Kiyès ki ka bay yon definisyon sou bajou? Bajou an se, bajou an se lè, pa egzanp, solèy pral leve, an Ayiti nou rele l bajou an deyò. Bajou kase. Yeah. Ah, ok, ok, ok. Lè kòk la fè koukou. Tankou nan lè 5 è yo. Li di bajou kase. Ok, ok. Nan lè sa yo gen kote an Ayiti depi n soti dyab ka manje nou tou. Yeah. Ok, m konprann, mèsi. Trè byen. Vwala, ankò yon fwa, n ap raple nou sa se meyè kou kreyòl nou pa t ap janm konnen. Chak ribrik Iti Ayiti yo, chak dimanch yo, se yon ribrik diferan. N ap pale pwezi, pale sosyete, pale kilti, pale kreyòl, pale gramè. E nouvote. Gras avèk emisyon sa yo, nou ka menm prevwa fè soti diksyonè de mo, de, m te ka di sa, de pwovèb tou. So, sa ke m anvi di de fraz la, m gon bagay ki vin nan tèt mwen, m pa konnen èske se sa l ta dwe ye. Tankou lè yo di, tankou yon granmoun grangou ki debou doubout nan kalfou, ki dechouke jouk koukouyoukou. Èske sa pa ta vle di, tankou Ayiti gon grangou atwòs k ap brase bil moun yo, depi l jou moun yo ap chèche yon bagay pou yo manje, yo pa ka jwenn, èske sa pa rantre ladan kontèks? Bon, nou gen sèlman 4 minit oubyen 5 minit, Madam Etienne, ban m fè rapid pou m fini avèk ti sa, kòm nou di poze kesyon an. Tankou yon granmoun grangou, nan kontèks fraz sa a, Luigi oubyen nenpòt nan nou ki ta vle konprann li pi byen, yon granmoun, nou konnen kisa yon granmoun ye, se yon moun dezaj. Yon granmoun ki grangou. Alò, nou ka wè yon granmoun ki grangou, se yon granmoun ki vilnerab. E nou konnen granmoun pa ta dwe grangou. Granmoun se li k al chèche pote bay timoun. Se yon fason pou antre nan pwofondè reyalite, bezwen yon moun ki pa menm yon granmoun, men yon moun kòmsi ki ap viv. Tankou yon granmoun grangou, konparezon, tankou, yon granmoun, tankou yon granmoun grangou ki debout doubout. Alò, ou wè, debout gentan di doubout. Lè kòmsi ou ranfòse yon, m te ka di sa, yon adjektif avèk yon lòt pou vin fè l tounen non, ou wè, debou. Pou bay fraz la plis fòs. Fòs, wè, granmoun nan debou, doubout. Yon moun ki debou, se yon moun ki doubout. Yon moun ki doubout, se yon moun ki debou. An yon sèl mo, se yon moun ki kanpe. Ebyen, imajine w yon granmoun, yon moun ki pa ta dwe genyen lack of food, yon moun ki pa ta dwe manke manje, yon granmoun grangou, li debou doubout ki kote? Nan kalfou. Nan kalfou. Ou konprann? Sa vle wè se yon granmoun ki vrèman deraye, se yon moun k ap chèche lavi. Li debout doubout nan kalfou pou l dejouke jouk koukouyoukou. Sa ankò se yon lòt mo kache anndan fraz la. Jouk koukouyoukou. Ki sa jouk ye? Jouk se repozwa poul. Koukouyoukou, nou konn tande moun nan di, hey, w ap chante koukouyoukou, sa sa vle di pou nou menm? Bon, lè sa, lè w ap chante kantamwa. Ya, w ap chante kantamwa, w ap chante kòk. Ou konprann? Mwen di, w ap chante kòk, w ap chante koukouyoukou. Kòk la fè koukouyoukou. Se sa Ayisyen an di. Yes. Ebyen, pliske w ap pou w dejouke, sa vle di pou w jwenn, dejouke se jwenn, jouk koukouyoukou, pou w jwenn kòmsi lavi nan lespwa. Pou w dejouke jouk koukouyoukou, pou w jwenn kòmsi yon ti lyè kè kontan, yon ti lyè lespwa, jouk bajou. Sa vle di ou kanpe nan kalfou a pou jouk li jou, jouk maten pran w. Pou w jwenn sa w ap chèche a. Pou w jwenn sa w ap chèche avèk pèsistans. Tankou yon Detèminasyon, pèsistans. Avèk detèminasyon, pèsistans. Tankou yon granmoun grangou ki debout doubout nan kalfou pou dejouke jouk koukouyoukou, jouk bajou, se konsa lòj nou vire, se konsa sèvo n ap travay, se konsa nanm nou eveye. Wilson. Vous dites? Sa vle di konsa, lè yo di konsa debout, doubout la, sa vle di li trè motive nan kalfou a la. Ya, trè motive. Imajine w avèk yon sòlda, yon moun ka yon manchèt nan men l, l ap chèche yon verite. Yon baton nan men l, ou konprann, l ap chèche yon bagay. Wi. Se konsa lòlòj nou vire nan tate lonbrik douvanjou. Alò sa se yon fraz. Sa se yon ekspresyon l ye. E nou rele yo imaj an pwezi. Tate lonbrik douvanjou, kòmsi pou li chèche, pou li jwenn, l ap ting-tong, l ap, Jis, yeah. Lonbrik douvanjou pou labaras peyi nou pran souf, pou l jwenn lapè. Premye fwa m wè mo sa wi, labaras. Ou konprann? Sa se konsa mezanmi, otè yo trè malen nan jan y ap di sa k nan kè yo. Nou pa kouri li yon otè pou nou di hey m konprann sa l ekri an. Men wè si nou ka fè yon lekti pi pwofon pou nou soti avèk de sitasyon, soti avèk de vrèman vre, m pa konnen kòman m te ka di pou nou konprann ankò jan nou vle moutre nan parabòl savan an. Gon kesyon? Bon, m pa vrèman gen kesyon non. Nou ka kontinye si pa gen. Nou byen savoure sa. Wi, paske labaras la, sa se yon mo m fenk dekouvri tou. Nan non sakre plim nou, n ap voye yon kokennchenn kout chapo pou tout sila yo k ap djaye ayibobo pou kilti lakay ka monte pi wo. Bagèt kreyon n ap bat tanbou petwo tèt kale nan chante repons peyizan pou dechouke yon lavalas espwa inite ak lapè. Tankou yon granmoun grangou ki debouddoubout nan kalfou pou dejouke jouk koukouyoukou jouk bajou, se konsa lòlòj nou vire nan tate lonbrik douvanjou pou labaras peyi nou pran souf. Se te de la poésie, mezanmi. Pa ba l twòp enpòtans, men. Li gen yon pakèt enpòtans. Se moutre nou kòman nou li. Li gen yon pakèt enpòtans. Èske ou fin ekoule tout liv sa yo deja? Bon, se yon faz de pwomosyon tou pou otè yo. Liv sa, m gen anpil la dèyè do m la. Se lan liv ki rele An nou retounen lakay. Se yon liv kreyòl ke m ekri. Li gen anviwon 109 paj. Anviwon 105 paj. Anndan li, liv sa li se entwodiksyon li. Se sa. Ah, sa se pa, sa se yon liv kominikasyon ou t ap genyen. Li, fraz la kontinye. Frè Telimo, m gen yon apwòch ke m ta fè. Ou mèt pale. M vrèman, m felisite w, fò m te retounen sou tèks la ankò. E m felisite w paske li byen ekri, se trè powetik, e li gen anpil imaj, tèks la vrèman imaje. M ap menm mande w èske w ban m pèmisyon pou m mete l sou estati m, paske li vrèman enteresan, paske m t ap anvi pataje l avèk kèk moun. E ou fè anpil izaj de figi yo e estil yo tou. Ou itilize metafò, ou itilize konparezon, ou itilize sinekdòk, ou itilize alegori. Se yon tèks ki vrèman rich. E vrèman nan yon ti kras, nan kèk grenn mo, ou reyisi di yon pakèt bagay, e ou fè yon pakèt imaj. Monchè, felisitasyon. Monchè, m p ap pran felisitasyon an pou kò m. M ap konsève li pou tout otè aktyèlman la ki egziste men nou pa konnen fon atizay yo. Se sa k fè nou mete emisyon sa pou nou ka fè kozri otou de manman tèks yo. Mèsi anpil e nou swete nou chak ki la tou pran plezi pou nou pataje yon fragman nan tèks nou konsa, konsa pou moun ka ba yo plis valè, jan w bay pa m nan valè la, se konsa tou m ta renmen bay pa yon lòt valè tou. Li lè li tan pou nou sispann venere mò yo. Nou ka toujou pale de moun ki pase yo, men moun ki vivan yo tou, ann wè kòman nou kapab mete yo an valè. Nou plis valorize sa ki pa bon lakay nou, pandan ke gen anpil bagay ki bon lakay nou, nou te kapab vann pou vann yon imaj pozitif de Ayiti n ap pale aktyèlman la. Ou konprann? Wi, wi. Wi. Se sa. Sètadi ke nou menm ki te la, ki te la dès le commencement, nou wè enpòtans entwodiksyon m te fè a konsènan de prezidan nou, Wilson Louis Telimo. Sa fè nou dekouvri konbyen otè ki gen yon ekip bèl liv ki kache, ke nou menm ki gen anpil bagay ki te kapab sèvi nou, ki kache anndan yo ke nou pa konnen. Sètadi ke eksperyans sa a, se premye eksperyans ke nou sòti apremidi an nan show sa a. Mwen ta mande pou anpil moun voye feedback yo vini nan chat oubyen nan tèks, kèlkeswa jan nou vle l la, pou nou menm, pou nou kapab di, men sa ki enterese nou, men kisa nou ta renmen panche, paske se elaji n ap eseye elaji kad lan, paske nou tout gen dwa de sijesyon pa nou, nou tout gen dwa avèk, vini avèk fraz pa nou, de liv ke n ap li, tankou jan prezidan sot di la, nou konnen otè la egziste, li la, l pa ko mouri, vini avèk yo pou kapab, pou nou fè mennenj nou travay ansanm, pou nou dekouvri de mo kache ki kap itil nou nenpòt lè, lè n ap fè yon bagay. Pou nou pa genyen yon repetisyon a longueur de journée, pou nou toujou ap itilize menm mo yo. Men dèfwa lè w fè yon chanjman, li toujou bon. E sa k fè mwen menm, fò nou wè ki rezon k fè m te di ke, depi lè m te wè Louisson Telimo, m te pwente l du doigt. M te, paske m konnen yon jou, m t ap rejwenn li nan sans sa a. E m te renmen ideyoloji l yo, e lè sa a, lè m te pwente l du doigt a, m te rete bouch ouvè lè m te fin tande l. Paske mo yo glise nan bouch li, tankou se dlo k ap kouri. E ke mwen menm mwen pa t konn mo sa yo vrèman. E m santi m kontan, gen anpil moun aprèmidi a ki fè dekouvèt sa tou. M espere nan mwa k ap vini an, mwa davril, nou gen plis moun, youn nan bouch an bouch, youn di lòt, pou nou kapab vin kontinye agrandi konesans pwofesyonèl nou, konesans nan lang pa nou an, kote nou chita nan peyi dakèy ki resevwa nou pa bò isit. Prevace poze yon kesyon nan chat la, li di èske gen moun nan Iti Ayiti ki panse travay sou gramè kreyòl la? Wi Prevace, se sa n ap fè la menm. E ou gen dwa pa wè li tipikman di, men travay nou fè la yo, yo rekòde. E chak komisyon yo responsab pou yo konpile krèm e dè krèm pati pa yo, pou yo fè yon travay fini ki kapab ki kapab debouche sou yon diksyonè lang kreyòl, diksyonè lang kreyòl, se pa yon diksyonè anglè tradui, ni espanyòl tradui, ni fransè tradui, yon diksyonè kreyòl ki fini, e nou pa konn kote n ap soumèt li, but nou vle l egziste paske nou bezwen yon pachemen pou tout sa k ap fèt de bon ann Ayiti. E m panse, anndan emisyon sa a, Madam Etienne avèk tout ekip li, James Francis, Medjine Timothée, yo ka travay pou yo konsève tout pi bon pwovèb yo dekouvri yo. Jan nou sot di li talè a, emisyon sa li gen yon bann bèl objektif. Ban m pran 2 minit ankò pou m montre nou l. Madam Etienne sot li l pou nou, li di konsa, menm jan ak Etzer Villet ki di, powèt la se tankou myèl k ap chikannen sik nan flè pou fè siwo li, ribrik parabòl savan la pou detaye kèk lide kache ki genyen nan yon seri pawòl lòt konesè konn di, yon fason pou enspire jèn yo envante pwòp pwovèb oswa sitasyon pa yo. Nan ribrik sa, nou ede ekriven yo fokis sou nanm mesaj yo vle fè pase nan yon piblikasyon, nan fè yo triye fraz kle a, mesaj kache a, yon pawòl nou pa t janm tande anvan, kote ke se li menm sèlman ki ta di li. Nou konn bay kèk kont epi poze kesyon sou kèk lòt atizay zèv tou, yon fason pou pouse kontanporen yo fè plis rechèch. Alò, se pou m ka rive nan kesyon lan, se nou gen kont, nou gen nou pral kòmsi mete kont yo an valè, e patisipan yo ka pote pwovèb, jan nou sot fè a la, panse, parabòl, oswa sitasyon pa yo. Fòk nou fokis sou mo sa pou nou, souple. Sitasyon, tout bagay sa yo fòk se bagay patisipan yo menm yo fè. Se pa al chèche sitasyon ki gen sou entènèt vin fè repetisyon. Nou ka toujou konpare sa nou jwenn sou entènèt, sa ki di deja, men nou vle konnen kisa Cuevas li pibliye deja, kisa Luigi pibliye deja, kisa Jonel genyen aktyèlman la nou ka mete an evidans, nou ka ansenye menm nan lekòl. Kontanporen an li dwe vann tèt li. Nou plis pale de mouvman pase yo, but kontanporen yo se lè yo mouri nou pale de yo. E an nou wè si nou te kapab travay sou pwen sa. Wi, toujou nan objektif pou reviv kilti ayisyen an. Yo ka prezante yon seri ti patwa tou, espò, nou plen espò ayisyen. Gen yon seri de espò Ayiti, nou pa jwenn yo okenn lòt kote. Nou pa valorize yo, nou pito pèdi tout tan nou nan Olympic, nan koup di mond, nan koup, ou konprann, koup dè nasyon. Men an Ayiti, nou pèdi tout spò nou yo, tout ti patwa nou yo, nou te ka fè kòb avè yo tou. Ak jwèt ayisyen te konn fè nan tan lontan. N ap jwenn ti jwèt nou te konn fè an Ayiti lè n te timoun, kounye a se yo k ap vann nan mache entènasyonal la sou yon fòm sofistike, paske nou pa valorize sa yo lè yo lakay nou. Epi ki gen moralite anndan yo. Nou vle vann moralite anpil, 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 menm si nou twò piti pou nou ta reyalize yon rèv konsa, men m panse nou ka kenbe idantite a nan vann sa ki bon sou Ayiti pou se pa foto vye bagay n ap pataje ase sou entènèt. M pa konn si m jwenn repons a kesyon nan Cuevas. Wi, wi, trè byen. Mèsi anpil. Alò, jan m te di a, mezanmi, n t ap vole sou lè a, li gentan 4 è 10, kòm nou te kòmanse a 3 è 10. M swete Madam Etienne mete fen, kòm m pa konn si lòt animatè yo la. M pa konnen si yo la non. Non, nou pa gen ankò la. Kòm mwen di nou, m ap tann feedback nou, feedback nou, e ke dimanch pwochen, ki lòt meeting nou gen, ki lòt rankont nou gen? Dimanch pwochen se ap twazyèm dimanch. Ban m wè ki sa n ap gen dimanch pwochen, ki 20. N ap genyen Plim an aksyon. Se toujou menm travay yo, Plim an aksyon, Obdiel ap pote l. Bon, mwen m ta renmen. Eskize m, mwen wè Crevas poze yon kesyon la. M ta renmen reponn li. Li mande èske mo goudou goudou a se pa an 2010 li parèt? M t ap di yes, paske se lè sa m konnen goudou goudou. Li pa goudou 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 non, se goudou goudou. Se goudou goudou. Goudou goudou. Oh, li bon, li bon. Men arèt. Se goudou goudou. Ya, se yon mo ki vle di tranbleman. Wi. Bon bagay, Crevas. W ap travay ou menm. Alò, mezanmi. Non, non, se paske, se, eskize, se paske mwen t ap li yon liv de James, petèt se yon ekriven ayisyen. Mwen wè ke li anplwaye mo goudou goudou a pou yon istwa ke l ap rakonte, l ap rakonte an 2003. Mo sa, m te konn tande l, m te konn tande mo an, men m pa t vrèman konn sans li. Kòmsi se, m ta di se an 2010 ke mo a genlè te la deja, men se an 2010 li pran sans, li pran sans li. Paske yo te vin aplike l pou tranblemanntè la. Kilè w wè liv la pibliye? Gade dat piblikasyon an pou wè. M gen dout. An 2003. Se vre, dat piblikasyon an wi, enpresyon an wi. 2003. Sa vle di ke yo te espere sa. Bon, se byen. Anviwònman misye te trè adapte. Ah bon, pa gen apwostòf? Sa m t ap di, goudougoudou a, nou kapab defini l kòm sansasyon tranblemanntè. Se yon sansasyon de tranbleman li ye. Menm jan lè moun nan di, kè l ap bat pip pip. Ou konprann sa m di w? Se yon sòt de sansasyon e goudougoudou an vle di. Ok. Mèsi. Lè kòlèg la di pa gen apostwòf nan kreyòl, e m ap raple w ke antanke ekriven, nou menm powèt, mwen menm se yon ekriven, m pratike ekriti kreyòl anpil, e li yon ti jan lou lè w ap ekri, pa egzanp, tribò babò, alawonnbadè. Gon seri de gwo mo, gon seri mo long ki petèt ta dwe pou mwen menm kon an i ini. Gen anpil lòt mo ankò ou pral jwenn ki se mo tipikman franse yo ye, pasi pala. M panse nou ka toujou aktyalize kreyòl la, a mon avi. Sinon, l ap parèt toujou lou si mo sa yo pa gen yon trèdinyon ki pou liye yo. Epi apostwòf la tou, nou vin pèdi apostwòf pa lontan, jiskaprezan gen anpil otè ki pa ko aksepte apostwofik lan, sa nou rele, kòman nou rele l ankò? An anglè, kòman nou rele yo? Contraction? Kontraksyon, fòm kontrakte. Lè nou jwenn an fransè, nou, lè n ap ekri je t'aime, nou mete yon apostwòf, T, apostwòf. Wi. Ya, je t'aime. Ya, nou, m renmen l anpil. Lè w wè nan liv mwen yo, m retire tout apostwòf mwen akoz de aktyalize m aktyalize m pa rapò avèk kontanporen ki ap enfliyanse m yo. But pou mwen menm, si kreyòl la pa gen apostwòf, li manke anpil sèl. But m reziyen mwen, but m pa kritike yon moun ki mete apostwòf nan atizay li. Pa egzanp, si m ap di mwen pwale, m di m prale, m gon apostwòf dèyè m nan otomatikman. Ok, se vre, se vre. Ya. Men sa se nan kontraksyon. Kontraksyon. Kreyòl pa gen apostwòf non menn. Kreyòl jan w di l la, e konsa l ekri. Ou ekri pa m. Se siy lan. Ou wè lè w ekri pa m la, pa m pa ka gen apostwòf la, pa ka gen a kontraksyon. Non, pa ka gen. Se P A, PAM. Non, li gen espas. Se pa mwen w ap ekri. Wi, se pa mwen. Si w ap mete yon M apostwòf, li pa ka, apostwòf la pa ka vin devan M nan. Li dwe vini apre M nan. Ou dwe mete pa, yeah, nan dezyèm sa w ekri a. Sa bon. Men premye a, li pa bon. M ap di w li sensèman. Se pa la bon, w ap jwenn pa sa ankò, bon. Men si w ap ekri pa m konsa, sa m di w li sensèman li pa bon. Bon, nou pa vin fè yon, nou pa ka rete mezanmi lè yo toujou. Nou pa vin pou sa twòp. Men kreyòl, sa se meyè kou kreyòl ou p ap janm jwenn nan okenn akademi, frè m. Vin nan rankont yo chak dimanch pou n fè kozri entèlektyèl. Jan Madam Etienne te di talè a, wè m ekri nan nòt mwen yo, li di sante entèlektyèl nou. Se sa Ayiti pèdi nan moman la. Nou pa gen sante entèlektyèl. Chak moun ki konn yon ti bagay, li sere l pou fanmi li epi li wè tout rès yo k ap devlope. Byen, e m twouve, eskize m, eskize m prezidan Tokimo, e m vrèman apresye sitou ribrik sa, bon, m pa konnen èske l te kòmanse deja, mwen menm se pou la premyè fwa ke m swiv ribrik sa, e m panse ke se yon vrèman, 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 m ta kapab di yon ben, kote ke n ap, kote n ap diskite, n ap reflechi sou lang. Anpil fwa, lokitè yo pa fòseman konsyan de sa k ap pase nan lang yo. Yo jis itilize lang lan kòm yon mwayen de kominikasyon, men gen yon pakèt lòt fonksyon ke lang lan li menm li jwe, e lokitè yo pa vrèman konsyan de sa. E m panse ke nan Etid Ayiti, sitou atravè ribrik sa, se yon kote ke pou nou eseye konprann non sèlman estrikti lang nou an, men pou nou eseye dekòtike tout senbolik ke chak ekspresyon reprezante, chak parabòl reprezante, e ki reyalite ki marye avèk ekspresyon sa yo. Paske vrèman, se yon lekòl, e paske se menm te kapab di se yon sòt, yon tip de akademi, paske, alo, nou la? Ale, wi. Wi, wi. Wi, e, paske se kòmsi se yon sòt de akademi, paske n ap reflechi sou tout aspè lang lan, e ki kap menm debouche vrèman sou de travay ki kapab pibliye e ki kapab vrèman gon lejitimite non sèlman nasyonal, men tou entènasyonal. E m felisite Madam Etienne tou pou fason ke li ta kapab di, pote pawòl savan jodi a. Konprann li. Sa fè m plezi anpil. M panse ke se yon aktivite kote plis moun ta dwe benefisye l. Plis moun ta dwe benefisye l. Paske anpil moun toujou panse depi se kreyòl, se yon bagay fasil, se yon bagay yo ka di nenpòt ki kwa, se yon bagay tout moun ka fè nenpòt bagay. Men, efektivman, lang lan plis ke sa. Lang lan pa jis sèlman yon bagay ou ka kominike lè w vle, men kèlkefwa lang lan enpoze nou yon ansanm de konpòteman, e konpòteman sa ke, ansanm de konpòteman sa lang lan le pli souvan enpoze nou an, ou kwè ke li lye avèk konpleksite ke lang lan genyen an tèm de, m ta kapab di, yon pati nan mounite moun, pa egzanp, kèlke sòt, paske lang fè pati moun. Sa vle di nou pa sèlman itilize lang lan kòm yon zouti, kòm pa egzanp, kòm yon sizo lè nou bezwen taye, oswa lè nou bezwen fè yon bagay, a volonte pa nou anpil fwa, lang lan li menm li enfliyanse nou tou antanke moun kèlkefwa. Lang lan pa sèlman objè, nou pa devlope yon rapò sijè objè avèk lang lan sèlman kòmsi nou se yon sijè, lang lan se objè, men kèlkefwa lang lan konn pran plas sijè pou l enfliyanse nou, nou menm antanke lokitè vrèman. Se sa k fè ke m panse ke yon prizankont de lang kreyòl la vrèman nan nivo sa a, m panse ke l trè trè enpòtan non sèlman pou kilti ayisyèn nan, men tou efektivman yon sòt de sosyalizasyon pou mwen menm anplis, k ap pote vrèman nan sosyete a. M vrèman felisite ribrik sa. Men tou senpleman, pou nou prezidan Delimo, n ap gen pou nou pale sa aprè, men m santi yon sòt de, kòman m ka di sa, konfizyon ant ribrik ke mwen menm m ap gen pou mwen anime, ki se pwovèb literè a, avèk ribrik sa. Bon, m wè w gentan damou ribrik Madam Etienne nan, kòlèg Fèzando, e pa fè jalouzi, pa w la pi bèl ankò. Ou gen yon ribrik ki pi bèl, e se ou menm menm ki pral panse e sa Kriva sot pale talè a, ki se t ap yon diksyonè oubyen yon liv k ap gen bagay sa yo. Ou anime yon rankont ki rele Jagon literè. Se tout mo ki gen pou vini ak definisyon, se ou k ap vini avèk yo. Kidonk, fò w pa panse Madam Etienne pran doktrin, pran ribrik ou a lanmò. Non, pa di sa. Alò, nou p ap rete twòp, mezanmi, lè a twò pase nou. E, m ta renmen tande moun pa tande ditou yo, pa egzanp, Eva. Eva, kòman w ye? M pa tande Eva. Nou pa tande Jonel. Jonel, sa k ap fèt? Ou tou anfas nou la, monchè. Kòman sa ye? Se youn nan pi gran otè Okay gen, mezanmi. E sa m ap di l, menm si misye pa vle, l ka timid, but m ap di nou l. Ok, kòm nou pa tande ni youn ni lòt, Eber di l gen de mo. Eber, sa va, ou mèt pale. Mèsi pou tout moun ki te patisipe, tout sa ki pa t patisipe tou, paske m konnen yo gen bagay pou yo di, yo pa vle di, lè a ap rive sou yo. Sa se yon vrèman yon bèl rankont, mwen renmen l anpil, paske m kapab di w kreyòl la se nanm mwen, se san m, se tout sa l ye pou mwen. Mwen menm tout kote m pa, se kreyòl la m sèvi. Wi, alo, nou tande m? Wi, nou tande w. Wi. Tout kote m ye, se kreyòl la m sèvi. M ap viv nan yon milye anglofòn, m di moun sa k pase. Yo tonbe ri, tout blan yo tonbe ri, mande sa k pase, m di sa e menm lang ou an, se menm lang an, WhatsApp, ok, WhatsApp, tout moun, yo anvi aprann kreyòl. Paske mwen m se, wi, sa se lang pa m. E m sezi gen etranje ki aprann kreyòl la trè rapid, ki ale Ayiti lan misyon medikal, yo pa sèvi ak entèprèt. Paske pasyan, li renmen lòske doktè sa oubyen enfimyè sa k ap pale avè l lan lang li, li gentan santi l geri. Ou konprann? Lòske se doktè a oubyen enfimyè a ki di l la, li santi l geri, li resevwa plis pasyan. E m sezi dènyèman pou m gade youn ki te ale, lè epòk jiyè, te gen pwoblèm ann Ayiti a, yo te lòk peyi a. Gen youn ki voye yon kat ban mwen la an kreyòl, m tèlman sezi. M mande èske se yon blan ki ekri l oubyen se yon ayisyen. M di wè ayisyen nou bezwen leve pye nou. Jodi a m sot rankontre avè l nan store anvan m vin la, li di Jan, kijan w ye? Li di w anfòm, fò n rankontre wi. M tèlman sezi, m di gade lang mwen tèlman bèl, dlo vle pou l koule nan je m. Sa vle di nou pa ka ekri lang la nenpòt kijan. Paske blan lè l aprann li, l aprann li byen. Li di w l renmen lang lan, l fou pou lang lan. Epi tandiske Ayisyen, depi w tande pale kreyòl, yo santi yo diminye, ou konprann, se ou de la haute classe, ou se pale franse, pa sesi. Se lang mwen. Mwen, m aprann timoun mwen yo, lè yo gen difikilte pou yo fè matematik, whatever, ke pou y al fè prezantasyon, fè l nan lang nou dabò, epi apre w a transfere l nan lòt fason, paske w pa gen anyen w ap pèdi. Yo reyisi byen, yo pran pi gwo nòt. Ou konprann? Yo pa pèdi lang kreyòl yo. Yo pale fransè, yo pale anglè, yo pale kreyòl la. Yo pa pèdi kreyòl. M pa kite yo pèdi kreyòl, se lang yo, yo pa ka pèdi l. Nou menm travay sa yo, fò nou fè l lakay nou avèk timoun nou yo tou, pou nou montre yo bote lang lan. Paske, ou konn ki pwojè m te wè nan tèt mwen Ayiti, m te kòmanse fè l, Gen biznis mwen ekri, yo santi yo vekse. Gade pano yo pou wè, gade advertisement yo, piblisite yo, k ap ekri an kreyòl. Li fè lèd, wi, lan peyi nou, Ayiti. Jan y ap ekri bagay yo ekri bagay yo nenpòt ki moman, lan lekòl yo, lan biznis yo. Ou konprann jan yo ekri? On bèl lang konsa pou yo masakre l. Nou dwe pran swen l. Nou pa ka ekri l nenpòt ki jan. Mwen menm, lè m te fèk antre nan fakilte a, mwen menm, yo ban m on sijè an espanyòl, youn an fransè, youn an anglè, youn an kreyòl. Fò m fè tout pou m al nan depatman dè lang. Lan kreyòl la, gen etidyan ki fè 100 fot. Mwen menm, m pa t fè fot ditou paske m te konn aprann renmen kreyòl la. E answit, pwofesè m te genyen, pwofesè Yves Desjean. Sa vle di m pa ka ekri kreyòl la nenpòt ki jan. M p ap kite moun ekri l nenpòt ki jan. Sa vle di m trè sansib lan fason m ap ekri ni lan fason m ap pale l tou. Sa vle di se yon trè bèl lang ke nou genyen. Lemonn fou pou nou. Poukisa e Ayiti yo fou pou li? Nou gen bon bagay lakay nou. Se paske w gen bon bagay lakay ou ki fè yo wè w. Yo pa sa pa t ap wè w. Ou konprann? Fò w santi w fyè, e pa paske m pale kreyòl. Valè òganizasyon ki sou teren, y ap chache jagon, y ap chache mo, y ap chache moun ki vrèman konn ekri lan lang lan pou yo kapab pwodui dè dokiman. Hein? Sa vle di nou menm fò nou, wi. An nou bay Jonel de mo tou, paske lè a twò pase nou, mezanmi, m pa ka di depase nou. Lè a kèlè. Men sa vle di li depase nou, men fò l pwolonje pou mete yon kèk minit apre 1 è. Jonel. Mèsi bokou, mezanmi. Nou p ap kite Mèsi, ale. Wi, m ap di nou tout alawonnbadè bonswa, m pa konn si nou tande m. Yes. Nou tande w. Ya, bon, m santi m trè kontan pou m rejwenn nou nan ti moman sa ke mwen parèt la. Paske tout dimanch pase yo, tout pwojeksyon, meeting yo, m ap eseye gade si m te kapab konekte. Ou konnen Ayiti nan ki peyi nou ye. Donk, labaras peyi a vire tèt anba. Oubyen, anndan nannan nou se mizè, se doulè. Donk, nan sans lan, donk, n ap pase. Alexander, Alexander, welcome, brother. Nou di, zanmi pa m. Richie se ansyen kòlèg mwen, donk nou te travay menm kote, se nèg Okay. Donk, an pasan, m santi m trè kontan pou m rejwenn nou. E travay ke n ap fè a, se yon travay ki, m kapab di, ki kolosal, ki ekstraòdinè. Se yon travay ki dyanm, ki merite louwanj, paske kreyòl la, li fin pèdi valè l. Sitou menm Ayisyen, pwòp Ayisyen an, y ap jete lang yo, pase l anba pye, toufounen l anba pye yo. Yo ap ranmase lòt kilti, bagay sa yo konnen an franse, yo rele sa akiltirasyon. Donk, se lang kolon an, se kilti kolon an, tout konpòtman kolon an, sitou moun franse e kanadyen yo. Donk, se sitou bò sa, anglè yo ranmase, y ap ranmase. Donk, pou, sitou, nou gen yon gwo pwoblèm. Fòk edikasyon ayisyen an ta refèt. Sitou an Ayiti, fòk edikasyon ayisyen an ta refèt pou l konn kisa l ye, pou l konn idantite l. Paske kreyòl, lang yon moun, lang yon popilasyon, se idantite w ke li ye. Se kilti w. Donk, se li menm ki idantifye w kèlkeswa kote w pase. E si pa egzanp ou menm ki Ozetazini, ou kapab wè yon moun ki gen yon lòt koulè, li pase kote w, si l pale kreyòl, w ap santi w lan bòl grès ou, wi. Nou konn ekspresyon bòl grès la, w ap santi w lan bòl grès ou, w ap santi ou lakay ou nan ou menm, paske sa se ou menm, moun sa konnen w, l ap pale yon langaj ke ou menm ou konnen. Donk, nan sans lan, fòk nou rechèche idantite nou, fòk nou idantifye tèt nou, paske nou pèdi e tout sa ke nou ye, kilti nou. Donk, yon lòt fwa ankò, m ap ankouraje nou, sitou madam lan ki pran inisyativ sa. E toutalè a, lè nou t ap fè entèvansyon sou tèks, ou te gen yon, m kapab di yon fraz ke, pa yon fraz non, yon, anfèt, kèlke mo ou t ap fè limyè sou yo, pou se kòm lektè yo kapab konprann. Donk, te gen doubout la, yon granmoun kanpe doubout. Donk, mwen menm tou, antanke ekriven, m te gen yon ti sans difikilte, donk pou m te kapab konprann vrèman sans mo a vle di. E an reyalite, yon fraz ki ekri, yon vè, yon tèks powetik ki ekri, e m panse ke se sèlman otè a, powèt la, ekriven an menm ki kapab vle di w ki sa l vle di. Paske nan ou menm ou gen dwa mete nan tèt ou yon lòt bagay, yon lòt ide, tandiske ekriven an menm, lwen de la, se pa sa l vle di. Donk, m ankouraje nou yon lòt fwa ankò. E sitou moun ki lòt bò yo lontan, ki gen timoun yo y ap leve, timoun yo yo vin plis abitye avèk anglè a. Donk, silvouplè, gen moun ki fè l, gen anpil Ayisyen, yo egzije pitit yo pou yo toujou pale kreyòl e yo toujou pale kreyòl avèk yo. Donk, sa se yon fason ke moun nan montre nanm li, ki sa l gen anndan kè l, anndan nannan kè l pou peyi l. E jisteman, l ap pataje l ak timoun yo e l vle ke lang kreyòl la, oubyen sa ki rele kilti kreyòl la, li ale pi lwen. Donk, yon lòt fwa ankò, mwen remèsye nou dèske nou ban m opòtinite, donk, pou m fè ti pale sa. M santi m byen, m santi m fyè, donk, pou m koze avèk nou nan moman sa. Donk, m ankouraje nou kontinye, kenbe la, kenbe djanm djanm, pa moli, donk, pa lage. Monchè Jonel, nou te swaf ou tou, ou ka wè nou ba w mikwo a pou pale libè libè. E mèsi pou bèl priz de pawòl sa a. Ebyen, kòm nou te di li o depa, nou te vin nan rankont lan, se pou nou te elaji konesans nou nan sante, sante entèlektyèl nou, tankou jan m te di l lan. Ebyen, si sa vrèman enterese nou, si nou vle lang pa nou an pran plas li nan kominote, kèlkeswa kote n ap viv lan, se pou nou kontinye mete men wòch pa nou nan travay k ap fèt la aprè midi an. Non, li p ap rete la pou kounye an e l ap kontinye alalong. E si jodi an nou gade, nou gen yon kantite de 15 moun ki la, m espere ke l pral double a chak fwa, bouch an bouch youn di lòt, e ke pou travay la kapab kontinye pou nou wè kisa nou kapab reyalize nan lang pa nou an. Non sèlman n ap fè l konsa, men pou nou fè l tankou mesye an sot di l lan, se pou nou fè l anndan kay pa nou tou avèk pitit nou, pou yo kapab konprann ke lè manman yo a papa yo ap pale avèk yo. Paske nou se, rasin nou se Ayiti nou sòti. Se Ayiti, se Ayisyen nou ye. Pou ki rezon ke nou vin bò isi, nou pa ka kontinye pale menm lang nou te konn ap pale Ayiti an? E lè sa a, ou kapab pèdi yon travay poutèt ke ou jwenn yon travay pou ta translate pou yon moun, pa le fèt ke ou pa ka translate li, ou pa ka konprann li, ou pèdi travay sa a. Lè sa a, li t ap pi bon pou ou, ou t ap vin pi pèfòman chak jou. Ebyen, mwen espere nou tout ki te la, tout moun ki santi ke prezidan fè yon bon travay aprè midi an, li mete yon bon ide sou aprè midi an, ebyen, mwen mande nou pou nou kapab kontinye kenbe men, kolabore ansanm avèk nou, pote tout feedback nou yo vini, pote tout new ide ke nou genyen, fè rechèch pa nou, epi prezidan an gen liv lan, achte liv lan pou nou kontinye jwenn yon seri de bagay, yon seri de mo ke nou pat konnen, epi pou li ban nou plis eksplikasyon pou nou kapab grandi vokabilè nou. Mèsi Madam Etienne, mèsi a John C. Timothée, Fessando Suffren, Anders Dupont, Asmik Fanor, Boniver, Claude ki vini an reta, Eva, Frantz Louisia, bon bagay, nou kontan wè ou, Jean Hébert, ou monchè ou toujou fidèl Canada, Jonel, Luigi, monchè bon bagay, mèsi a nou tout. Se avèk anpil lanmou pou nou toujou akeyi nou nan ribrik sa a, jodi a se te Parabòl Savan an ki ap vini chak dezyèm dimanch nan mwa yo. Nou swete nou toujou mennen lòt moun mezanmi pou vin tande parabòl yo, mennen lòt otè pou vin pale de atizay yo. E se te yon plezi pou nou te avèk nou. À la prochaine. À la prochaine. Merci beaucoup. Merci Madame Etienne pou envitasyon an. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ciao, ciao. Bye bye. Bye bye.